Ann eksplike dan Lansyen Testaman de fason maryaj la te konn fèt la, se pa menm bagay avè sa k ap fèt jodi a. Se sa Labib eksplike. Paske nou wè maryaj la se de paran yo epi konsantman de moun yo. Wè la, de paran yo epi konsantman de moun. E w ap soti depi nan Jenèz Apokalips, w ap jwenn sa m di w la, ou p ap wè tras yon prèt katolik anndan l, tras yon pastè anndan l, ou p ap wè sa. Jiskaske w rive nan Apokalips. Ou p ap wè tras yon apòt tou ki t ap selebre yon maryaj. Ou p ap wè. Donk kounye a, sa n ap fè a, kounye a, se ki kote nou soti avè l. Depi genyen relasyon seksyèl, gen maryaj. Si w vle dakò avè m, ou dakò, si w pa dakò tou sa. Depi gen relasyon seksyèl, gen maryaj. Men se pa tout fwa k genyen lan gen maryaj la. M pral eksplike w sa. Paske gen moun k ap pase yon foli. Ok. Men, de moun ki dakò, yo mete tèt yo ansanm, yo de a, san moun pa fòse yo, epi y al viv, yo se de moun ki marye. Se sa tèks la sot di talè a, se mo atache a, se li menm. Se moman y al pase, se mo atache a. Pandansetan, yon moun ki gen 5 an, 6 an, 10 an, yo atache ansanm, epi m di yo pa marye. Depi nan 33 levanjil la eklate, jiskaprezan, nou fè yon pakèt erè, fè yon pakèt revelasyon nou poko pèse ladan l. Kounye a, w a di m sa w konprann de de moun sa yo ki pran desizyon sa a, paske nan tan lontan an, sa k te prèv maryaj la, fòk fi a te marye tifi. Se te dra maryaj la ki te prèv, se li te ak sivil la, dra. Lè yo fin marye, dra sa a, manman fi a oubyen papa l dwe konsève dra sa a, dra ki gen san nan malèt li. Konsève sa kòm prèv. Si mesye an yon jou ta di li pa jwenn fi sa a vyèj, se lè sa a y ap vin avèk prèv sa a pou montre ke reyèlman pitit mwen an, m te ba ou l tifi. Se papa ki te konn mennen pitit fi a bay gason an. E se sa k fè w ap wè ou jwenn maryaj la avan nòs. Depi w wè nòs, te gen maryaj. Èske w la legliz la? E pa pou sèl rezon ke Pòl di, pinga gason an touche fi a. Pa touche l, fi a. Paske depi w touche fi a, w al met tèt nou ansanm.